Byenvini nan katriyèm jou fòmasyon gratis la sou konsyans finansye. Waw! M eksite, m emosyone e m kontan. M kontan tande reyaksyon nou, m kontan tande mesaj nou yo, m kontan li nou e m kontan konnen ke nou te swaf pou n te konprann ke ekonomize li pa t janm yon kesyon de kantite. Sensèman, mèsi. Mèsi a chak moun ki tande epizòd mwen yo. Mèsi a chak moun ki pataje. Mèsi a chak moun ki kite yon kòmantè e ki ekri m an prive paske m la pou nou. Mèsi a moun tou ki di m ke yo ale sou paj sergeline.com pou yo te al li atik ke m te ekri nan mwa janvye a ki pale de ekonomi otomatik. Mèsi. Mèsi enfiniman, sa montre m kòman nou swaf grandi, nou anvi konnen kòman nou kapab grandi, e kòman, menm jan avèk tout lòt kominote ki fè siksè, kòman nou kapab fè siksè. E jodi a, m vle fè l ansanm avèk nou. Epizòd sa a, se pa mwen k fè l, se pa mwen ki òganize l, se pa mwen ki kreye l, se nou menm. Se kòmantè nou yo, se reyaksyon nou yo, se dout nou yo, e se repons a tout kesyon nou te poze m yo. Anpil nan nou mande m, èske nou ka ogmante 1 pousan? Byen si, nou kapab ogmante l. Nou kapab ogmante l nan yon fason ke l pa deranje nou. Sonje, objektif la se pa pou m deranje w. Se pa pou sa w ap fè a deranje w, ni pou l nwi w, ni pou l fè ke ou pa kapab konsome, ou pa kapab rezoud lavi w. Non. Se pou pandan w ap viv lavi w de fason natirèl, pou w ap ekonomize san doulè. Ebyen, jodi a epizòd sa rele ogmante san doulè. Ou kapab ogmante 1 pousan an si w santi li p ap deranje w. Kòman w kapab fè? Aprè 2, 3 mwa, si w stab, ou kapab ogmante 1 pousan ankò. Ou kapab menm rive ogmante 2 pousan sou li. Men pa bat pou l pase de 5 pousan. Paske se pa yon bagay mwen vle ki pou fè w mal. Se yon bagay mwen vle pou w ap sòti san w pa menm konnen l. Aprè 6 mwa, m vle w fè kontabilize l. M vle w fè kontabilite tout sa k te pase a pou rann ou kont, pou gade l, epi pou w wè kòman peti desizyon sa a, li bay yon gran fwi. Li bay sa w te toujou konn ap di lè w te piti a. Mwen gen yon bagay sere pou demen. Li bay zafè kont negatif la fini. Sèt kesyon de chak mwa kont ou negatif la, li fini aprè fòmasyon sa. Paske ou gon peti choz ke w kite sou li. Ou gon peti kantite, yon 1 pousan, yon 2 pousan, ki pa deranje w, ki pa fè w pa p achte daypè ak lèt pou pitit ou. Men w gon bagay sere. Se bwa dèyè bannann sa m te vle kreye a. E m kontan ke nou konprann li e nou pran an chaj e nou vle kreye li. Pa fè fò, pa prese. Ou kapab fè l rive 5 pousan. Men pa rive l twò wo pou l pa deranje w. Se ti ogmantasyon yo, yo se sekrè. Men pa rive l gwo, pa rive l 10 pousan pou l pa deranje w. Paske m pa vle deranje w, nou gen ase taks pou n peye nou menm ki moun k ap viv Etazini, nou gen ase bagay pou nou peye moun k ap viv Sendomeng, Chili, Brezil, nou gen ase. E nou menm k ap viv Ayiti, sa n ap resevwa, li pa vrèman anpil. Men nan sa n ap resevwa, nou kapab pran desizyon ekonomize 1 pousan. Ou menm ki resevwa 25, 30 dola, ou ka santi l pa anpil, men w ka toujou ekonomize 1 pousan ladan l. Sa w pa konprann se pa janm kantite a, se stabilite a, se repetisyon an, se desizyon an, se responsabilite a. Se li ki bay gran chanjman e se li ki kreye yon lòt idantite a. Objektif nou se konstans, se pa presipitasyon, se pa eksitasyon, se konsistans. M vle w konsyan de jan w ap fè l la. M vle w rete la, rete slow, rete. jan w prale a. Pa prese. M konnen w anvi wè rezilta, men pa prese. Ann ale ti pa ti pa, n ap rive. N ap rive kote nou vle rive a. Pa prese tanpri, tanpri, tanpri. Gen anpil bagay dèyè toujou pou w aprann. M konnen w emosyone menm jan ansanm avè m. Men tanpri, ogmante l, men pa ale fò. Sonje m di w, fè l de fason envizib. Fè l de fason òganik. Pa kite w wè l, pa kite w santi l. Konsa, ou ka menm rann ou kont. Ou ka kreye yon fon pou pitit ou a yon lòt 1 pousan. Ou ka kreye fon vyeyès ou avèk 1 pousan sa. Sa l pa depann de leta. Li pa gen taks sou li. Li free. Li vyèj. Li, kòmsi, ann di li katolik, li pur. 1 pousan sa se pou ou. Sa se bwa dèyè bannann ou an m vle w kreye. Sonje sa. Pa ale fò, men w kapab ogmante l san doulè. N ap wè demen si Dye ve nan lòt epizòd.